Pou yo kapab plizoumwen, ebyen, pou kapab plizoumwen foule beton, medam, mesye. Nou wè nan ki eta gouvènman an li pran peyi a, li mete l. E nou konnen pa rapò a kanal sa a ki vin fèt sou plèn Maribawo, kote pou popilasyon an ka travay pou yo jwenn manje pou yo kapab manje, nou konnen ki konpòtman gouvènman sa a te genyen anfas BSAP. Sitou lè direktè jeneral la te vin la, li di li pa pran lòd, fòk kanal la kontinye, e kanal la egzakteman li kontinye. Jodi an, nou wè ke gen yon deriv PM nan fè ke li konnen ki pa nan atribisyon l. Fò l konnen ke l pa gen atribisyon pou l nome ni yon direktè jeneral, ni revoke yon direktè jeneral. Sa se atribisyon yon prezidan de la repiblik li ye. Jodi a, nèg yo kontinye nan deriv, yo kontinye nan dezòd, yo ale pi lwen, yo deklare nou menm BSAP lagè. Men kòm nou menm, nou te di sa deja, nou te an mòd revolisyon avèk yo faz avèk kòman jan y ap jere peyi a, paske nou BSAP, nou detèmine e nou kondane pou nou kab travay pou popilasyon an, plis ke jodi a, yon lòt fwa ankò, yo deklare n lagè lè yo di yo pran desizyon pou yo ta revoke direktè jeneral la, ebyen se alagè kòm alagè. Mwen mande avèk tout dirijan ki nan 10 depatman peyi a, tout moun k ap dirije BSAP e tout ajan BSAP yo, pou nou kanpe an un seul homme pou nou fè moun ki nan ki di yo nan pouvwa sa yo, pou yo kapab respekte moun nan peyi sa. Kòm yo deklare nou lagè ouvètman kounye a, nou menm, nou kòmanse e n ap kontinye fè lagè a ansanm avèk yo. M ap di tout moun, tout Ayisyen ki konsekan, tout ajan BSAP, tout moun ki dakò pou yo mouri nan deriv, pou yo mouri nan ensekirite, pou yo mouri nan mizè, pou yo mouri nan lafen, yo mèt al lage tèt yo nan lanmè pou reken kapab manje yo. Men tout moun ki pa aksepte pou yo mouri nan deriv, tout moun ki aksepte fò peyi sa gon lòt endepandans, an nou kanpe ansanm, an nou mete nou ansanm pou nou kapab fè yon sèl, pou nou kapab bay moun sa yo a ki di yo se leta, pou nou ba yo repons nan peyi sa. Jounen jodi a, bagay la rive pi lwen. Nou, n ap di, kòm gouvènman sa, nou wè l vle mete lòt fòs ki genyen yo anfas BSAP, n ap di lòt fòs yo, nou pa gen pwoblèm a pèsonn. Nou p ap atake pèsonn. Sèke nou bezwen fè gouvènman an respekte desizyon yo. Nou bezwen fè yo respekte moun ki ap travay. Nou bezwen fè yo konnen ke yo pa gen atribisyon pou yo pran desizyon yo pran an. Ebyen, nou di yo konsa ke nou p ap atake pèsonn, men yo menm fò yo pa anfas nou tou. Si yo vin anfas nou, sa yo jwenn se pa yo. M di nou mèsi nou tout. Lè a pa lè pou moun chita pale anpil, se lè aksyon li ye. Kounye a se pa aksyon nou pase. E nou rive nan faz kounye a pou nou nan kondisyon 2 a, e nan kondisyon 2 nou ye, e batay la li menm li kòmanse. Mèsi tout moun. Kondisyon 2 a vle di kisa? Kondisyon 2 a pou moun ki gen langaj militè, e yo konn sa l ye. Pou moun ki pa gen, m ap eksplike pou nou. A di kondisyon 2 a, tout moun sou lèzam, tout moun sou aksyon. Pa gen gad ki nan lari. Tout moun reyini nan baz nou, m di nou ankò tout moun sou lèzam, tout moun sou aksyon. Pou nou fè yo respekte, pou konnen gon peyi, gon revolisyon ki dwe fèt pou nou ka kraze sistèm sa, pou gon lòt nouvèl endepandans. Ane sa, 2024, fè nou 220 tan depi nou endepandan, nou p ap rete nan mizè, nou p ap rete avèk chèn esklavaj la nan kou nou ankò. Kòmandan, ou panse se tout ajan BSAP ki gen menm objektif la, donk pa gen nan yo k pral fè abandon? Li pa admisib pou tout ajan BSAP yo te ka gen menm objektif la. Paske tout moun se yon moun li ye. Men majorite a li la e tout ajan BSAP ki konnen li pa antre nan desizyon sa a, yo mèt mete kò yo de kote. Se sa k fè mwen di, tout moun ki konnen yo aksepte pou yo mouri nan mizè, pou yo mouri nan maras, pou yo mouri nan ensekirite, moun ap kidnape yo, yo mèt al lage kò yo nan lanmè pou reken kapab manje yo. Men tout moun konnen yo se òm, tout moun konnen se Ayisyen konsekan, tout moun konnen yo pa ka viv nan sitiyasyon sa a, an nou fè yon sèl pou nou ka delivre peyi a yon lòt fwa ankò. Ou di nou pa anfas ni kenn fòs legal, lè m pale fòs legal se lapolis, se lame Dayiti, men depi yo anfas nou sa yo jwenn se pa yo. Sa vle di kisa? Nou pa t ka anfas lapolis, nou pa t ka anfas lame. Paske nou tout la pou nou kapab defann peyi a. Men si yo koute gouvènman sa a ki mande yo pou y ay tire sou popilasyon an, nou p ap aksepte sa nou menm, lè sa a y ap anfas nou lè sa. Se sa m vle di. Ok. Èske toutfwa ansanm de revandikasyon sa yo pa pase, lòt baz la se kisa l ap ye? M ap di nou byen, Ariel Henry avèk tout gouvènman l lan c'est du passé. Ariel Henry c'est du passé. Ariel Henry pa egziste ankò. Se yon vye rat ki pral mouri, lè l mouri chache gran chemen pou moun ka pile l ki fè pou l mouri, ki fè vin pile Bsap. Lòt estrateji a, m p ap deklare l. Men ofireyamezi, toutan pwoblèm nan poko rezoud, estrateji yo ap vini. Sa vle di, ou vle di, ou vle di Ariel pa egziste, Ariel pa egziste ankò, se jis yo ba nou pote chaj la? Komisyon sa ou pale m de komisyon, komisyon sa ou pale a. Tout moun ki nan peyi a ki konnen moun, nou konn kiyès ki nan komisyon sa yo a. Nou tande kiyès nan yo. Jean Ronel Tresil, nou konnen kiyès yo ye. Sesi sela, nou konn kiyès yo ye. M pa byen site, m pa byen site non yo. Èske moun sa yo fè pati de bsap deja? Moun sa yo pa fè pati de bsap. Se yon sèl, yon sèl agwonòm ki rele Koudo ki fè pati de ANAP. Men moun sa yo pa fè pati de bsap. Si yo konnen objektif yo, objektif yo, men nou nou p ap bwè l nan men yo. Peyi a p ap bwè l nan men yo, nasyon an p ap bwè l pou yo. Donk pou yo kapab plizoumwen, ebyen, pou kapab plizoumwen foule beton, medam, mesye, pou kapab bay repons, ebyen, a revokasyon, ebyen, direktè Jeantel, ki li menm se direktè ANAP, medam, mesye. Mwen di nou sa deja. On premye minis li pa gen atribisyon sa a. Atribisyon revoke on direktè jeneral e nome on direktè jeneral, se atribisyon on prezidan de la repiblik li ye. Se paske nèg yo ap fè dezòd ki fè yo antre nan lojik la, enben nou p ap brèl pou yo e y ap peye sa. Selon ou menm, depi 2017, Jean Pierre Joseph te nan tèt BSAP, ou menm, kisa w ka di de pasaj li? E nou tout moun, alò nou pa di depi an 2017, Jeantel te nan tèt BSAP, depi nan 2017, Jeantel nan tèt ANAP. ANAP se yon direksyon ki te nan tiwa depi an 2006, sou prezidans René Garcia Préval. Se prezidan Jovenel Moïse, regrete de memwa, ke nèg yo asasinen, se li ki te vin retire l nan tiwa a. Si nou pa konn sa m ap fè, m ap fè istwa pou nou. Premye moun, premye direktè jeneral ki pase nan tèt ANAP, li rele Jeantel Joseph. Depi 2017 a nos jours, kòm on enstitisyon ki te nan tiwa, ki gon premye direktè ki leve l, ki vin ladan li, nou tout moun ka reyalize, tout moun ka konstate ki rezilta li bay nan tèt li, san ke m pa bezwen di. Paske nou pa t janm konnen sa k te rele pwoteksyon de lanviwònman. Nou pa t janm konnen sa k te rele pwoteksyon dè zè pwoteje. E nou tout ka konstate, san la prezans de la BSAP, pa ta gen sa k t ap rele kanal isit la. Nou konnen kòman gouvènman an te vini pou te kraze l. Nou konnen kòman y ap ranmase lajan nan men tout lòt peyi, tout lòt moun nèt pou yo kraze kanal sa a. Nou konnen kòman yo vle vann peyi a avèk tout pèp ayisyen an. Nou menm BSAP, nou kanpe, nou di non e n ap kontinye di non e n ap fè yo respekte pou konnen sa k rele ayisyen. Nou pare pou revolisyon an, Grenadye alaso? Revolisyon an, nou te deja prepare pou li deja. Nou plis ke prepare, Grenadye alaso. Tout sa ki dakò pou yo mouri, tanpi pou yo, zafè a yo. N ap vanje yo? N non, n ap, non sèlman n ap vanje yo, e ni sa ki pa mouri tou ki konprann pou mete peyi a nan sa l ye la, pou kontinye pou sa l ye a, n ap vanje tout pou pèp ayisyen. Yon mesaj pou popilasyon an. Popilasyon an, nou mande yo pou yo kapab leve, pou yo kapab pran lari. Pa rete sere anba kabann yo. Pa rete kite moun ap kidnape yo. Se revolisyon ye. Se nou tout ki pou kanpe ansanm. Akonpanye BSAP pou n fè revolisyon an, pou n kapab delivre peyi a. Nan segond n ap pale la, BSAP deplwaye nan tout kwen nan dans le grand nord du pays. Ariel aranje w. Ou gen testikil nan fès ou montre l, ou al chèche soutyen Fòs Ame Dayiti e ou pran eleman kle ki fè pati de wo eta majò Fòs Ame Dayiti a pou fòme yon komisyon e ke n te bay pèp la enfòmasyon e ke ou pral monte komisyon an. Efektivman vre ou monte komisyon w, ou pran de moun ki nan lapolis, ou pran de moun ki nan Fòs Ame Dayiti, Lavalas, ou monte yon komisyon, swadizan ou pral ranplase, ayayay mesye! Jeantel Joseph, Ariel Henry, on grenn bagay ke m ap di w. Jan w vle l la, evidamman, se konsa l ap fèt. Jan w vle l la, nou klè sou sa, se konsa l ap fèt. E p ap gen tete lang. Sa pou fèt la, l ap fèt egzakteman konsa. Tout vil nòdès peyi a okipe, kontwole pa des agents BSAP lourdman ame k ap kontwole teritwa e popilasyon akonpanye pèp la, akonpanye BSAP. Ou wè mwen menm m te di yon grenn bagay. Ke nèg yo pran yon desizyon de sajès. Fè yon bagay nan yon nivo k ap pral bon pou fanmi yo. Fè yon bagay k ap pral bon pou zanmi yo. Fè yon bagay tou petèt lè yo pa la, moun a di ke aprè tout mal ke yo te fè, men yo te pran desizyon kote ke te gen posibilite pou yo te trennen peyi an nan yon ben de san e ke yo te fè retrè, yo te fè bak. Enben, jodi a, lanp, bouji, sa yo ki te limen bò kadav ti rès ma Jovenel la, lè yo t ap benyen l lan, mesye m p ap ba nou manti, l ap fin avè nou. L ap fin avè nou. Pou sa m wè k pare nan peyi a la, kote m ap pale avè w la, an verite Bondye m pran Lesyèl, m pran Lesyèl kòm temwen, Ariel p ap ka sipòte bagay sa. Kòm Ariel konnen ke pouvwa ke l pran, lè yo fout yon prezidan 9 bal nan kè, 3 bal nan tèt, yo kraze la mas, yo maspinin l, yo krabinen l, li wè l pa ka remèt li konsa, paske kèlke pa, avèk dènye deklarasyon ke kòmandan Guy Philippe te fè sou kanal rivyè Masak lan nan depatman Nòdès peyi an, kote ke l te di, les assassins de Jovenel Moïse, si yo nan primati lan, fòk n al chèche yo. Deklarasyon sa te fè pè. E lè Guy Philippe met pye l atè, premye janvye, nan Gonayiv, li te di 2 bagay. E 14 janvye, Guy Philippe jis fè yon ti pale pandan 11 minit. 15 janvye, peyi a reponn a linanimite. Depi lè a, tout pèp ayisyen an sou 2 pye militè l, Pòtoprens lan sou sispens, plizyè depatman sou sispens, depatman Latibonit ke m te bay, m te bay garanti e ke se premye depatman ke n ap libere, jiska mentnan yo sou sispens. Nan minit n ap pale la a, BSAP deplwaye evidamman nan depatman Nòdès peyi a. Pèp ayisyen, men kòman BSAP prepare l, epi pa la swit m pral fè w wè kòman yo ap deplwaye nan depatman. Gade sa. Bon, revoke Joseph Jeantel, se ki moun ki revoke l? Paske, paske 1, 1 nou tout moun nan peyi a konnen, pa gen afè, afè gouvènman, pa gen, pa gen lejitimite. Pa gen kenn moun ki gen lejitimite pou kapab revoke yon moun ke yon arete prezidansyèl te nonmen. Jeantel ka revoke, men se pa yon prezidan. Peyi a pa gen prezidan. Peyi a gen sèlman yon premye minis defakto, tout moun konnen sa. Sa nou vle di la, nou tout moun gentan wè menm jan te gen esklavaj lontan an, sistèm sa ke Ariel Henry an tèt li a, se yon sistèm tankou pèp ayisyen tounen nan esklavaj ankò, pa gen moun ki gen dwa leve di dwa pou di non, sa ap mal mache. Dèske direktè jeneral la di sa ap mal mache, nèg yo fon fo lèt. Nou di nèg yo, sa se fo lèt. E nou la nou nan kondisyon 2. Afè revoke kiyès moun? Nou konnen nou gon sèl direktè jeneral ki se Joseph Jeantel. E pa gen pèsòn moun toutan gen prezidan ki ka manyen l. E nou di sa deja. Nou te di, 1, nèg yo manyen DG Jeantel yon plim cheve sot nan tèt li, sa k ap pase nan peyi a ap tounen se lè de delivrans Ayiti a. Jan nou di l sa. Nèg yo fè sa se lè de delivrans Ayiti a. Wè wè sa wè wè sa kounye a pa gen koze a benyen kache lonbrik. Nou bay alèt tout ajan bsap, tout gad anviwònmantal ki atravè peyi a, plis pèp la. Ajan bsap plis pèp la, jan DG a sot fè l jodi a, pral nan lari. E nou di sa deja, kèlkeswa moun ki oze kanpe anfas Mouvman pèp la anfas liberasyon Ayiti a, se menm jan li te fè 1804, ou kanpe anfas sistèm esklavajis la, ou kanpe anfas mouvman pèp sa, w ap pase nan farin. Nou menm nou di sa. Yon moun ou gen zam nan peyi a, ou vle kolabore ak mouvman ou kolabore, ou pa kolabore, ap gen kanpe goumen, sa k pi fò ap pase. Se nan sa nou rive nan faz sa. E nou te di nèg yo depi yo manyen 2 je Jeantel, se la. E nou di sa, tout moun tande siyal yo. Tande siyal yo, gen siyal ki pral pase nan peyi a. Sa yo di moun yo fè, on moun ou oze, ou tande yo pa sosyal nan peyi a, ou tande yo di w fèmen on biwo ou pa fèmen l, sa k pase w pase w. Ou tande yo di w pa pran lari, sa k pase w i pase w. Paske nou di sa deja, nan jou yo k ap vin la, i ka se sèl moun ki gen zam k ap nan lari a ansanm ak pèp la. E kèlkeswa moun ki oze kanpe anfas sa, sa k ap pase w la, y ap grav. E nou di sa deja, pa gen ben pou kache lonbrit. Lè a rive pou l gen de sòlda ki ame pou ki goumen anfas sistèm sa ki kenbe peyi a. Moun pa gen dwa a ledikasyon, moun nan dyaspora pa ka antre lakay yo. Epi, nou sonje sa Fidel Castro te di, ann tounen la. Yon pèp ki pa gen dwa a edikasyon, yon pèp ki pa gen dwa a lasante, oke, yon pèp ki pa gen dwa a lojman, li gen dwa pou rebele. Enben sa, se sa DG a te fè, nèg yo pa ka revoke DG, e nou di sa deja. Se pèp la k pou te revoke, pèp la kanpe dèyè. Kounye a, nou di sa deja. Mouvman an gen 2 faz la. Fas pèp la, tout moun ki bò kote pèp la, mete w bò kote pèp la. Tout moun ki anfas Ariel Henry, kanpe. Pral gen 2 kan ki pral gen kanpe goumen. Yon match foutbòl, Brezil ak Ajantin. Sa k pi fò a, y ap ba l pase. Jan nou di a, kisa l ye mesye? Kanpe goumen! Goumen! Vwala, nèg konn wè nou pote zam. Wè zam yo, lè w wè yo leve anlè, sa vle di yon bagay nan peyi a. Sa vle di nou vle di tout pèp ayisyen, nou pa vle pèsòn viktim. Tande alèt yo sèlman. E sa k pral pase a, sa k pral pase a si Ariel Henry, kòm i defakto ap fè lèd, si Ariel Henry pa antre vye bagay nou tande k pase la, y ap grav. E nou di sa deja, n ap tann yon sèl siyal. DG a gen pou pale la e y ap bay siyal a tout peyi a. Mesaj nou tande DG ap lanse la, se li k ap bon pou tout peyi a. Mwen m di sa, pèp Nòdès la, kòm nou menm, se gad anviwònmantal e nou kwè pou nou antre nan kapital la pou n al mete lapè. E pa sèl kapital la, nou p ap sèlman batay nan Nòdès, paske nou se chèf sou tout teritwa. Tande alèt DG pral bay la. Kèlkeswa moun, nou di sa deja, nan batay sa nou di sa, nou di sa, viv lamò anba lavi, viv lamò anba lavi, viv lamò anba lavi pou Ayiti. Libète ou lamò. Tout pèp ayisyen an tande alèt yo. Pral kòmanse gen alèt depi aswè a. Yo di w rete lakay ou, rete. Epi sa nou wè nan lari a, na konnen si l gen grenn nan mouda li. Pase pa gen sa. Pèp ayisyen an pa ka soufri ankò. Pou bay kanal sa, yo te ban nou 48 èdtan, DG di non. Depi pou bay kanal sa, nèg yo fè nou tounen kapital politik. Kòm minis jistis la te di. Se Bsap ki koz ensekirite, lòt gwoup moun yo pa fè anyen, paske se Bsap ki tout bagay nan peyi a. Enben kounye a la nou pral moutre ki fòs, ki grenn Bsap genyen. E jan nou di sa la, nou di tout moun sèlman swiv alèt yo aswè a, sèlman. Ok. Minis jistis la te di Bsap reprezante yon menas pou peyi a, e aprè kèlke, m ka di kèlke jou oubyen kèlke semèn, Se revokasyon DG oubyen PDG Bsap la ki se Jeantel Joseph. Ou sot di la se moman pou liberasyon peyi a, moman pou liberasyon pèp la. Nou menm si tout fwa lè sa toujou, m ka di arete sa toujou an vigè, ki pozisyon n ap pran? Ki toujou an vigè. Bon nou di w liberasyon, liberasyon, lè liberasyon ap fèt frè m, se yon sistèm ki kanpe anfas w, sa vle di w pral debarase, e lè m di w pral debarase a, nou pa ka debarase l ansanm ak branch bwa non, e w wè nou pa gen branch bwa nan men nou non. E ban m di w sa frè m, nou 80 pousan pou gen batay la, paske nou di la vwa di pèp se la vwa de Dye, rès 10 pousan an, nou kite pou ipokrit yo ka pral trèt mouvman an nan wout ka pral mouri nan wout la. Sa vle di nou a 80 pousan pou libere Ayiti. Paske sa w wè k fè la t son siy ye. Nou pare pou revolisyon? Si nou pare, sa w di la? Nou tèlman prè, nou plis ke prè. Sèlman nou panse nèg yo t ap konprann revandikasyon pèp la, men dèske yo pa konprann li, se DG yo manyen, enben dèske yo manyen DG, yo manyen Bsap. Ebyen Bsap pral moutre sa l gen lakay li. Bsap t ap goumen bò kote pèp la pou afè bare kanal sa, e men kounya la, Bsap gen pèsekisyon politik. Enben lè w gen pèsekisyon politik, ou gen devwa w se kanpe goumen l ye. Wè la pa gen fatig, nou di sa deja. Yon nèg ki kanpe anfas pèp la pa gen dwa alèz depi aswè a. On nèg ki kanpe anfas mouvman pèp la pa gen dwa alèz. E nou di sa deja. Pa gen dwa alèz. Yon moun ou konnen w gon fanmi, ou gon fanmi ki nan aktivite ki kanpe anfas pèp la, ou menm tou, Fèm nèg sa fò li gen kapasite pou l bas fanmi li sekirite pou l ba Ariel Henry sekirite paske gon seri de ras kap bay anpil presyon Ayiti ki fè Ayiti rive la ras sa yo sipoze derasinen deboulonnen. Nou menm kòm ajan èske nou deja dispoze nou pridan kòrèk pou si yon ka ou gouvènman ta pran sanksyon kont nou? Monchè, ou wè batay Vladimir Poutine ap fè ak Ikrèn nan? E depi 14 an yo te di li t ap prepare l. Ou wè batay ou wè Bsap pral antre ladan ou pa konn depi ki ane n ap prepare l. Sèl sèlman depi w tande Bsap, Bsap nan batay, sèke nou prè. E nou di w sa deja. Nou pa al batay pou pa pote viktwa. Viktwa nou gentan nan men nou. Men li, sa gentan viktwa nou. Viktwa nou gentan asire frè m. Viktwa asire, viktwa pa asire pou moun k ap batay non. Viktwa asire pou moun k ap batay bò kote pèp la. Nou menm bò kote pèp la nou ye, ebyen pou pèp la n ap pran tout revandikasyon. Pèp la di yon sèl siyal li ap tann. Li ap tann Bsap pou Bsap di dènye mo aswè a sa k pou fèt nan peyi a pou l fèt. Ebyen nou di tout moun sa deja. Kòm Ariel Henry se yon wa li ye, li batay nan eleksyon, li demoutre gen 2 grenn nan 2 grenn nan testikil li, ebyen nou pral moutre Ariel Henry tout rès pèp la gen 2 grenn nan testikil li. Ajan Bsap yo, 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 yo gen 2 boul grenn tou. E nou di sa deja aswè a la, nou di tout moun swiv, tande rezo sosyo, depi nou tande DG Jeantel pale sa l di a kenbe. Nou pa vle kenn inosan viktim nan batay sa. Nou vle moun ki annafè yo, se yo k pou viktim. Ou di si DG Jeantel pale, sa l di a tande l. Si tout pale di tout moun rete lakay yo, sa n ap fè? Tout moun rete lakay yo, sa nou jwenn nan lari a se èdmi. Lòd li bay la se li k ap egzekite. Non si l di nou menm kòm ajan ret lakay nou sa n ap fè? N ap ret lakay nou? Ret lakay! Tande chèf, wè ret lakay se di nou tou pran lanmò an nou. Paske nou di sa pou afè kanal la, nou pat gen renmen anfas nèg sa yo. E nou di sa kèlkeswa gwoup nan peyi a, ou konnen w pran ti monnen yo ba w kenbe zam pou vin anfas mouvman sa, monchè, w ap pase ou k ap wè l. E nou di sa deja. Wè, pou jiskaprezan, nou pa anfas kenn moun. Paske nou poko konnen moun k ap pral vin anfas nou nan lari a. Nou poko konnen moun nan fas a yo. Sèlman nou konnen Ariel Henry sèlman, nou poko konnen rès yo. Rès ti piti Ariel ap voye yo, n ap tann yo. Bon donk, 1, 2, 3, 4, se yon arete ki te kreye BSAP e gen yon moun ki pa gen arete nan men l. Bon, m ap di. Revokasyon li ka fè. Sèl sa li ka remèt remèt demisyon l. Sèl tèt li ka revoke. E pa gen anyen. Sèl Ariel Henry, sèl tèt li ka revoke. Sèl tèt li ka revoke. Sa vle di nouvo direktè gouvènman ap mete a nou pa prè pou nou pran desizyon. Nouvo direktè, ki kote li pral enstale? Ki kote li pral enstale? Monchè, m ap di w sa deja. Nèg yo deja pale de yon komisyon, nou pa konnen komisyon sa a? Pa gen bagay konsa. Nou pa make kaye isi, pa gen komisyon. Enben, nou pa t ap achte pen. Se nan boulanje yo make komisyon. Di Ariel, Ariel Henry gon sèl devwa pou l fè la. Se tèt li pou l revoke, remèt kle a epi libere peyi a pou tout moun retounen. Pou moun retounen al lekòl, pou tout aktivite retounen epi pou bagay bandi sa fini nan peyi a pou dyaspora antre lakay yo. Sèl sa Ariel Henry gen pou nou, nou pa bezwen anyen ankò. Nou tout la ki se ajan BSAP 1 2 3 4 revolisyon ou. Chèf, chèf, Ariel Henry gentan fè erè. Revolisyon li fè ye tèt dwat. Kounye a nou t ap bwose bagay yo, kounye a sa. Tout aklè. Kwa bosal, an bosal nou pral manyen nèg. Li pa tout aklè kounye a. Tout aklè nou ye. Yon dènye mesaj pou popilasyon ki Dènye mesaj, nou di tout popilasyon ki renmen BSAP, tande alèt yo, epi nèg ki gen grenn nan mouda yo, manchèt yo. Nèg ki gen manchèt prepare manchèt yo. Nèg ki gen zam yo prepare zam yo. Popilasyon pral vin akonpanye BSAP nan batay sa, men n ap bezwen moun ki ame. Nèg, chak nèg chèche yon bagay mete lakò w. Nèg ki gen manchèt ki pa t file, file yo. Epi chak moun kòmanse idantifye fanmi nèg yo k ap bay pwoblèm nan peyi a. Fanmi nèg yo. Paske depi nou atake w, fò w tou kite peyi a ak tout fanmi w. Paske fò Ayiti lib. Sa klè sou sa. Ou pale de idantifye fanmi nèg yo ki anpeche peyi a lib. Sa vle di aprè nou fin fè Gouvènman Ariel ap bay tèt pi al, nou pral koumanse pran tout 9 nèg ki anpeche peyi a mache? Nou di w sa, yon sèl chwa, fò gen anpil moun ki entelijan. Fò nèg yo entelijan. Depi yon nèg kite Ariel Henry ap pral voye w devan, ou ka pran l. Paske Ariel Henry ap pran elikoptè li prale, epi w ap ret atè a, nou menm n ap fè rès batay la avè w. Pa bliye, pa bliye sa wa Henry Christophe li te di, m tande kolon an pral antre, m ap batay, m ap boule tout vil la, e sou sann nan n ap goumen. N ap boule tout sa nou gen pou boule, Jan Desalin te di a, fòmil Desalin nan, koupe tèt, boule kay. Paske se fòmil sa nou te pran endepandans. A chak fwa nou pral batay, nou pral itilize fòmil sa. Fòmil sa ap itilize pou moun kannafè. Se pa pou inosan. E m ap di w nèg sa, fò nou trè pridan mesye. Fòk nou trè pridan. Depi n ap pral koute Ariel Henry, n ap pral vin fè makak e nou di sa deja. Nou tande l gen nèg k ap abiye an besap. Ka pral di oh yo menm yo dakò yo dakò pou lòt nèg yo menm lòt inite yo pral ame an besap pou vin anfas nou kèlkeswa nèg ki oze ti yon grenn gaz sou pèp la ou ti yon grenn katouch Wè kote, wè lè n ap pase nou nan lari, tout nèg ki gen zam, zam a yo ap konsa. Bouldozè l ye. Zam a yo ap konsa. Depi w leve zam lan konsa la, Gè mande. Sa w mande. Paske se sèl nou zam an nou ap konsa nan lari a. Kèlkeswa nèg ki leve zam, sa w pran an se pa w. Sa se klè. Mèsi. Mèsi. Dakò.